Fondasyon Digicel trè kontan ke li mete fen lan pwosesis evalyasyon 11 pwojè kominotè ke li te finanse lan premye edisyon kanpay Konbit pou Chanjman. Pwojè yo mennen nou nan 10 depatman peyi a e yo trè diferan youn lòt. Elvaj kabrit pou pèmèt moun yo rantre kòb. Konstriksyon latrin pou pi bon kondisyon ijyèn ak lasante. Rebwazman pou pwoteje anviwònman an. Fòmasyon pou redui vyolans. Tout sa se kèk gwo egzanp travay ki deja fèt la. Tout pwojè sa yo reyalize nan lide pou ede òganizasyon ki vle chanje lavi moun nan kominote yo. Fondasyon Digicel trè kontan lè li gade chanjman ki fèt nan lavi prèske 9000 moun gras a yon envestisman de 7 700 000 goud lan 11 pwojè sila yo. E nou pa ka tann pou nou vizite pwojè ganyan yo lan dezyèm edisyon kanpay Konbit pou Chanjman an nan mwa k ap vini la yo.